Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo a. M di nou anpil mèsi dèske nou pou konfyans nou fè pou Bondye se Bondye vle. M di nou mèsi pou sa, pou pasyans nou. M di nou mèsi a tout moun ki abòne, tout moun ki like, tout moun ki pote yon kòmantè pozitif, menm moun ki pote kòmantè negatif yo, se ankourajman yo ye. M di nou mèsi pou sa. Mwen di nou mèsi a tout moun k ap sipòte nou. Sa k poko sipòte nou, sipòte nou, like, fè yon lòt moun gade, ankouraje nou, fanatik yo. Se pa fòt nou, nou te gen pou nou te lage videyo jodi a, men difikilte, pwoblèm tan, anpil lapli ap tonbe, se sa k koz nou pa lage videyo. Yon ti pasyans. Mwen fè nou konfyans, apati de mèkredi, n ap gen bagay nan men nou, n ap gen bagay nan men nou. Ou pa gen w ap di fanatik yo? Hello, hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye fanatik nou yo? Alò, nou deja konnen deja, jan patwon an deja di l, paske tout moun konnen se patwon. Konprann? Patwon an deja pale avèk nou deja, e zanmi m yo, frè m yo, konpatriyòt mwen yo. Alò, pou m byen di nou, nou renmen nou anpil mezanmi. Nou renmen nou anpil paske nou sipòte twoup feyton lakay. Ok, nou sipòte nou anpil anpil, se sa k fè e n ap di w sa, pa dekouraje avèk nou paske n ap travay trè di pou ou, menm jan patwon an deja di l. N ap travay trè trè di pou ou jisteman pou nou kapab pote bon rezilta pou ou. Jodi an, patwon an deja mande nou eskiz. Mwen menm tou, mwen bese byen ba pou m mande nou eskiz. Poukisa? E jodi an, nou konnen n ap travay nou non lit. Paske m kapab di se non lit nou ye, mezanmi. Alò, lè w fèk demare avèk yon feyton, ou gen yon lè pou lage, pou fè fanatik yo kontan, pou fè kè, pou mete fanatik yo an jwa, ou konprann? Men jodi a, nou prezante la pou nou mande nou anpil eskiz fanatik nou yo. Poukisa? E nou te dwe lage senkyèm epizòd lan depi a 4 è. Men akoz yon ti difikilte, sa vin rive nou pa ka lage epizòd la. Men pandansetan ke nou pa ka lage epizòd la, men se pa paske epizòd la li menm li pa gentan prezan. Men sèlman nou gen yon ti koripsyon tou piti pou nou fè sou li, se sa ki pèmèt ke jodi an nou pa lage l pou ou. Men m ap di nou sa, pa dekouraje, rete konekte avèk twoup Feyton Lakay, paske apati de mèkredi k ap vini la, ke w pral gen yon bagay nan men w e ke w pral kontan. Sa w pral gade k pral fèt nan feyton an, m p ap ba w manti fanatik nou yo, m pa konnen si te 1000, si te 300 ke w pral voye, ou pral envite pou al gade senkyèm epizòd la. Alò m deja di nou sa, m renmen nou anpil, nou deja di w mèsi paske nou se yon sèl fanmi, paske n ap sipòte twoup Feyton Lakay. Alò, mwen deja di nou sa, mwen renmen nou, mèsi lefètke nou te like, mèsi, mèsi paske nou pataje chak epizòd nou yo, ok? Sa vle di, la nou deja wè ke w apresye nou epi nou menm tou n apresye w. Alò, kontinye avèk nou, kontinye ban nou fòs, kontinye ban nou kouraj, ede nou pou nou kapab avanse avèk travay la. Sa vle di, mezanmi nou konnen bagay la deja. Sa vle di, nou konnen feyton kòman l ye, se yon bagay piga n panse ki fasil. Paske se yon bagay ki gen anpil lit ladan l. Ok, li gen anpil travay, pa egzanp, lè pou soti, pa egzanp, pou al pran imaj, nou konnen l deja, pa egzanp, aktivite travay tou, ou konprann, dèfwa pa gen tan, men nou oblije ap fè de sakrifis pou nou wè si n kapab fè kè fanatik nou yo kontan. Konprann? Men jodi a, nou oblije prezante eskiz la pou nou, paske nou te dwe lage pou ou, nou te dwe fè kè w kontan, nou te dwe fè kè w an jwa atravè de sa k pral pase nan feyton an, ou konprann, nan epizòd ke nou pral lage la, ou konprann. Men se poutèt sa m di nou, pandansetan ke nou wè nou pa lage senkyèm epizòd la, pa di ke nou kraze, pa di ke nou deja vire do bay sa. Nou rete, n ap travay kif kif, paske se travay n ap travay, konprann? N ap travay kif kif pou nou pote yon bon rezilta pou ou, jis pou n pa gen kritik nan sa ke n ap fè a. Se poutèt sa m ap di w sa zanmi m, toujou rete konekte avèk twoup Feyton Lakay, epi ou menm ki te kontinye ap pataje l, kontinye, pa dekouraje, ban nou fòs, ede nou pou nou avanse, ou menm ki te abòne, ou menm ki te like, ki te kòmante, kontinye fè sa epi envite yon zanmi w, paske mèkredi si Dye vle m pap ba w manti, ou pral gen yon bagay nan men w ki pral fè kè w kontan fanatik nou yo. Alò mèsi m deja salye nou. M swete nou yon trè bòn sware rete avèk gras Bondye. Mèkredi bonè bonè rete tann kite telefòn ou. Kite telefòn ou avèk anpil chaj paske sak pral fèt la zanmi m ou pral gade l epi ou pral kontan.